prèske fou menm. Ti jèn prèske fou. Bagay pa bon menm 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 non men. Monchè. Kounya w ap wè bagay yo anba, gen moun k ap rele zetwa pou 10 dola. Manti non baz. M pa konprann di yo menm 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 menm. Antouka frè m, Yo vin pa gou non menn. Menm tè, menm tè pa vle travay kounya, yo pa vle travay tè ankò non menn. Papa m, papa m konn gade. Misye Nou genlè chita la lontan. Kijan w vin la menm? Mwen depi maten m pa wè nou. Mesye m gon bon nouvèl pou nou mesye. Ah, m pa, mwen m pa renmen jan misye vini an. Mesye, pandansetan n ap pale tenten an la, nou nan mizè pi rèd wi. An men de mizè n ap pale la menm menm. Ou pa konnen ameriken gen 3 bato glas ki sou dlo ap antre an Ayiti la? Nèg yo ap fè trafik zam, y ap fè trafik glas. Nou nan mizè pi rèd. Sa k fè mwen tanzantan mwen peyi a frèt la? An, ou pa t panse sa? An men pandan w ap di sa baz, avanyè la, genlè gen nèg yo gentan santi glas ap vini, peyi a pral fre. Sa k fè nèg yo antre anlè a, yo pran pisin nan. On dechoukay nèg yo al fè baz. Nèg yo pran pisin moun yo, yo desann avè l wi. Bon verite n ap pale la. Sa e pa manti w bay menn. Ah, kòman m bay manti la menn? Nèg yo antre nan dechoukay. Nèg yo antre nan dechoukay, yo vòlè pisin ou. Yon pisin ak tout dlo. Papa m gon jaden frè m. Papa m plante yon pye mango nan jaden an frè. Chak lè l al ladann frè m, zaboka sèlman l bay wi. Pye mango a wi baz. M ale tande frè m. Oh oh. Sa k pase la mesye? Ale. Nou, an men, oh oh. Ebyen, bato glas sa la, avèk pisin sa la menm. Pa t ap wouze jaden papa m nan? Si wi.